kay la. Bon, pran, mwen cheri, ou menm. Mwen trè byen. Bon. Yo, Edouard, ou pa wè sa k te pase kay Aji? Ah, monchè, bagay terib nèt wi, man. Franchman, m sezi, man. M panse Farin gèt avè w la, wi. Non, Farin di pa t rele w? Farin di pa rele m depi yè. Oh, epi, okontrè, l di m konsa, li p ap ka vini. Men m pa gentan tande rezon an paske. Ah, bagay la fè mal anpil, wi, man. Ah, monchè, m te pale Aji, papa. M te pale l. Ah, yon bagay terib, man. Kèt bann bri bò kote l la, m pa ka tande sa l ap di m nan. M te di l deplase, bon, l pa t tande m tou, epi apèl la te vin tèmine. Bon, dat m kanpe ap tann ou la menm. Se pa fòt mwen non, diskisyon m te lakay la ti sè m nan. Petèt sa yon pwoblèm li ye pou mwen. Sa mwen te pa sipoze fè Aji sa, man. Ah, monchè, pa Samantha sèlman, man. Imajine w, nèg la kou jan te konn ap pale de zanmi sa, man. Te di misye frè l li ye, man. Bon, pa misye ankò. M di l m ap vini, m pral travay. Li di m konsa la, lè manman m rele, l ap di manman m konsa m pa al travay vre. Chak jou m gon foli, m al mache ak zanmi, m pa konn kote m konn fè mwen. Se yon pwoblèm. Enben, pran, pran. Pou mwen menm, mwen se avèk ti bore ou kwaze nan wout la, la. Kounye a, ti bore ki pou nan pale. Ki ti bore sa a? M gentan? Sanble m te menm pale Anji. Ou sonje lè m t ap esplike w lè m t al nan ti ba anba a? M te wè sa k te pase a. M te di l sa. Kòman sa Anji te fè tou? Men manzè pa bon. Enben oke, antouka ann ale nou pou n ka al kòmanse travay. Ou pa pran nouvèl Anji menn? Ah monchè m pa pran nouvèl li non menn. Enben menn nèg la e zanmi nou fò n al wè l. Enben pa gen pwoblèm non menn. Nenpòt lè w prale w a fè m konnen. Enben menn, kilè w prale la menm? Yo, Anji! Fè. Ou pa fè anyen la menm? Ah, anyen menm. Ebyen ann al non. Yo, Anji. Sa k rive menm? Anfòm wi frè m. Yo, jodi a la m vin kote w pou m mande w eskiz pou sa k te pase a menm. Cheri. Wi. Bon, kòman w ye? Mwen la wi, e ou menm? M santi m byen. Ou wè sa k rive kouzen m nan ak Samantha? Kisa? Ebyen, pa gwo diskisyon non cheri. Oh, nan bagay sa toujou menn? Ah, e se frè m ou ye, jis wè m rive lakay mwen, tèt mwen tèlman ap fè m mal a bagay la, m pa konn sa pou m fè menn. Ban m di w menn. M zanmi w depi lè n piti. Wi. Ok? Donk, Edouard te pale m de Samantha, de sa l te fè. Alò, Edouard te di m se mwen pou jwenn manzè menm. Epi, m t ap swiv manzè. Sa k vin pase, se ke mwen envite w e m prezante w manzè. E m toujou ap pale w de manzè. Men, e pa lakay pa m. Manti! Wi cheri. Se pandan kouzen m nan genlè vin kwaze yo k ap pataje nimewo anba a. Men jis sa pase men epi tou bagay sa bay kouzen m nan anpil pwoblèm wi men pwòp Gade byen pou wè èske w pa wè kouzen w nan sa va mete yon gwo abòdjò kwè sa? Cheri kòman sa? Imajine w byen pou wè. Kouzen w nan mete l nan tèt li, li t ap ka jere ti manzè. E pa lakay pa m pou w ta vini epi w ap poze a manzè lakay pa m pou w ap mande l nimewo. Non, se Sa l te di w? Li te di w se douch la li pa t konnen. M jis m konn kay la. M t al moutre l li. Jis nou tou fè echanj nimewo. Yo. M ta wè sa pou kouzen w non. Li mennen ak gran kreyè sa. Ou panse l t ap ka jere l ou menm? Kòman sa cheri? Oh! Kouzen w lan gon ti bagay. Panse l ka jere fanm sa ou menm? Ou pa konn sa w ap di ou menm? Bebe. Ou pa se yon gran kreyè manzè ye? Se pa sèlman sa non. Wè, kòm mwen te distrè nan moman an, men nèg mwen yo t ap swiv. Yo swiv, yo wè manzè k ap bay nimewo. Ah, ou pa t konn sa. Nèg yo swiv manzè k ap ba w nimewo. Manzè desann e nèg yo fè m sin, e menm kouzen m nan fè m sin pou ou menm ki desann nan. Ban m di w. Epi lè m rive, talè, lè m rive, sa m kwaze, m tande n ap di, w ap mande l nimewo, epi l ap di w ke piga Richard konnen, e ou di w p ap kite Richard konnen. Swiv byen pou wè, Cheri, m pa panse sa w ap di a non. Ou pa wè manzè sanble avèk tankou la se yon moun k ap bwase, se moun ki gen nan men yo li vire, ou pa wè sa? Ah cheri, m pa wè sa non menm. M plis panse se medam yo deyò a menm ki pa bon wi cheri. Paske. Kòman sa? M pa konprann. Wi baby, paske medam yo se sa mache fè deyò a, se twonpe mennaj yo anba anba bay kou cheri. Sa w vle di la? M ladan l, pa vre? Baby, m pa di sa cheri, m pa di w ladan non baby. Men sa. On kesyon m poze w, èske m ladan l? Non princess, m pa di sa cheri. M pa di w ladan cheri, men jis. Men antoulèka cheri wè kouzen w lan sa poko anyen. Oh cheri, konsa w pale kouzen w nan cheri. Donk, frè m, san vou kache, m te bezwen kontre manzè menm. kontre l k ap fè jan de bagay sa yo, pou m te ba l vag. Menm si m renmen manzè anpil, men e kòm mwen wè manzè se a vo li fè m sa, epi antanke bon zanmi m, frè m, nèg ki m leve ansanm, ou pa ta fè m sa, e pa lakay mwen. Tande sa w di. Antanke bon zanmi frè, èske w plis kwè nan lòt nèg yo ke mwen? Pandansetan nou leve ansanm depi piti. Se la baz m te bezwen rive menm. Ah! Ou panse sèl semèn m ap pale l? Non cheri, sa e mal pou mwen paske m kwè nan kouzen m nan, m pa kwè sa w di a non. Men m plis panse se medam yo k pa bon deyò a non. Paske m santi sa. Sa nou pa di, se nou menm menm gason. Pafwa nou vire bagay yo yon ti jan. Oh cheri, e pa vre non. Paske kouzen m nan cheri. Nou la non cheri, li tèlman sensè avèk fi sa. Li toujou ap pale m de fi a cheri. Gen bagay sa toujou menm. Gade lè egare a. Oh cheri, kòman w di m egare? M te bezwen rive la. Si yo te vin di m sa m pa t ap kwè. Men se paske m vin wè a pwòp zye pa m. Donk frè m, mwen kite manzè pou ou patnè m, donk m swete nou bon vi. Kòm nou te zanmi, donk m kite manzè pou ou epi m kraze sa, ok frè m. Sa vle di donk m pa pral mouri pou fanm baz. Ou kraze amitye a pou yon fi men. Yo, m pa pral mouri pou fanm. Non, m pa pral mouri pou fanm baz. Ah monchè, pou yon fi kolòn. M te trè kontan dèske n te zanmi baz. Donk mwen okipe, donk m pral regle yon bagay la lakay la. Donk kontan, kontan, dakò zanmi m. Mèsi frè m. Ah dakò frè pa m. Enben ok. Cheri, jan m gade la, tout sa w ta fè tou genlè. Fòk yo di sa vre wi, fòk yo di sa vre. Imajine w byen pou w wè. Plizyè fwa m jwenn arepriz pou m ka touye w, m pa janm fè sa ou menm. Ki ka w ap vin di m la? M pa konprann ou. Non cheri, mwen M pa konprann ou. Non, m pa konprann. Ebyen m ret avè w, m pa konprann ou. M te ka ret avè w. Non cheri, men se la fò w ka respekte kouzen m nan, paske e si m te pa kouzen. Sa k te kouzen w nan? Sa k te kouzen w nan? Sa k te kouzen w nan? Ou ka fè masisi avè li si w vle. M pa gen pwoblèm non. Mwen fè masisi ak kouzen m nan cheri. Oh oh. Kouzen nou maye masisi avè l. Bon e sa yo kap mennen kounya se sa yo kap mennen kounya se fè masisi. Oh cheri mwen menm wi wap di bagay sa. Oh oh. Non sa pa fè sans cheri m pa t pran lanmou. Afè pa di pa fè. Kouzen nan depi piti m leve ansanm avè l wi. Sa se afè paw, sa se afè paw. Mwen m di w wè, m di w wè pou m byen di w la. Map tande w wi. Sa ki pi senp lan m ka fè l, se jis ba vag li ye. Men kite m li m. M pa ka kite. Gade lè figi gwo yanm nan non mesye. Oh cheri wi sa e verite paske m pa ka renmen w. Rete avèk kouzen w tande. Bann masisi. Ki mele m. Rete avèk kouzen w. Si w te vle mwen ta ale. Ki mele m. An m pral kite w pou kouzen m nan. Depi piti m leve ak kouzen m. Ale, alò. An mwen ta ale, ale, m a jwenn yon lòt. Oh manmi. Alo manmi. Yo mazèl. Mwen trè byen wi e ou menm kòman fredi a fò. Nou trè byen. Li pa la non. Salut. Salut. Ça va? Wi, sa va. Ki wap al la? Oh, kote w zanmi m ap monte anlè a wi. Li al travay ak zanmi lekòl li yo. Depi maten. Fi sa e konsa l toujou fè wi. Soti granm bonè antre byen ta. Wi. Non, nou poko fè sa. Bon Edouard! Mesye Edouard! Talè m pase mwa kanpe la w te pou kò w. Tounen m tounen m wè w yon lòt demwazèl avè w la. E m konnen w chaje fanm. Se nou k fè m pa ka jwenn fanm nan zòn nan la mwen menm. E nou k fè m pa fame. E nou k fè m pa foul ak fanm. Rèv mwen se te m te gen kit fanm. Nou fè m pa ka gen fanm nan zòn nan la. E sitou m konnen w kite yon fanm ap soufri yon pitit. Sa m konnen l. Se pa bagay m ap pale met la e pa atè m jwenn li, se bagay m konnen nan de pòch mwen. Wi. Lè konsa mwen fè tout travay nan kay la. vini m ap di l sa. Ebyen dakò manmi. Dakò, bye manmi. Ou menm demwazèl, ou ka pa konn Edwa, m konn Edwa byen. Edwa se vwazen m. Se bò lakay mwen Edwa rete. Se antre sòti l fè. L antre al sòti al. Pou yo pa renmen avè m. Gade, gade. A pou kò m, m pa gen moun avè m. Pou renmen avè m, Edwa, ou pa menm bo gason.